Yo, yo, sa k gen la, tout moun konnen non sa, se Tristan, chantè orijinal konpa. So, jodi a m vin prezante nou yon jèn atis k ap revolye Sendomeng. Misye rele Jeff 509. Misye rele Jeff 509, so l ap revolye Sendomeng. Li pral sot yon feyton ki vrèman bèl. So, m ta renmen n al sipòte l pou sa l ap fè an, paske misye ap travay lontan. So, feyton an ap rele Fanmi Mennaj Mwen Regrèt. So, l ap vrèman bèl. Nou ka al gade l. N ap pral just moute sou YouTube, nou tape Jeff 509 CG. So l ap moute, abòne ak chanèl li an paske gen bagay k ap vini. Paske on mechan, on mechan, on mechan feyton k ap vini an timoun. So m ta renmen nou al abòne ak chanèl lan, follow l sou IG, follow l sou YouTube, so swiv li sou tout platfòm yo. So paske ap gen bagay nan men nou, feyton an ap rèd anpil. So m swete nou byen, byen gade videyo an, byen gade videyo an, so gen bagay k ap vini. So feyton an ap rèd anpil. Yo, kòmanse pataje lyen an ba kolòn ou, ba zantray ou, ba fanmi, paske feyton sa ap mechan. Pa bliye nou, m di nou abòne avèk chanèl Jeff 509. Apre sa, li make CG. So, misye ap viv Sendomeng. So, pa bliye, pa bliye, pa bliye. 2 pwojè, mezanmi. 2 pwojè k ap vini. So, 2 pwojè sa yo ap vini serye. Y ap vini tèlman move, men y ap move. Sèt, y ap move anpil. Anpil love. So, abòne a chanèl YouTube la. Rèd.